gen anpil nan nou ki di konsa, se lè Wendyy razè l sot yon mizik, se pa vre? Ebyen, epi, se bat n ap bat pou l soti mizik, plizyè mizik nan ane a, nou menm, nou gentan konnen chak li soti yon mizik, li bon pou nou, pou nou menm pou n pran ba l repons, pou n kapab fè hit, pa vre? Ah, w ap byen pale. W ap byen pale la. Wendyy son Jiji 509. Èske nou wè koze? Moun pa kriye pou moun ankò. Sa m di a m di l nèt. Vin pran kòlòt mwen. Fanatik Wendyy yo gen konsyans mezanmi, gen konsyans mezanmi. Menm Bob Caro ki gen 30 an karyè nan rap, ki pa gon grenn mizik ki hit. Si m al chèche youn nan tèks Bob Caro yo m konpare l avèk sa y ap pi bon ke pa Wendyy an. Men nan djòl nou. Non Wendyy met bagay nan mounda nou, mesye met grenn nan mounda nou rap. Tonnè boule m apre Wendyy epi Fantom pa gen rapè ankò. Kòrèk. Pa gen dout nan sa, ou pa bezwen poze kesyon. Sa son gè Wendyy mande la, e bagay pou pran manchèt pou pa oh! Ah Wendyy raz man. On nèg kanpe lap di on nèg li pral pran retrèt epi ou menm e vini wap vini man. Ti John, Ti John, lage kamera a! M ap tann moun k ap vin moute pale mal de mizik nèf Wendyy a la. Mon Dieu. Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Mwen konn sa deja. Anpil fake rapè pral pran ranse. M ap tann nou tou. Bann fake rapè. Nou pa ka di nou rapè, se tann n ap tann lè Wendyy sot yon mizik, epi pou n pran pale l mal pou n ka fè hit. Kite dosye sa. Mwen pa nan lòt bagay. Sa m pa ladann ah. Mwen menm nou tout konn sa se chinwa m ye. Kolonèl, Bob Kayou, Baky, anpil lòt ankò pral moute vin pale tenten, fè entèvyou, pale tenten de nèg la. Yo pral chache tout ti erè ki gen nan mizik nèg la e Wendyy pa janm fè mizik la erè. Wendyy son nèg ki pwofesyonèl, nou konn sa mizik Wendyy li menm, Wendyy li menm lè l fè mizik li, li konn ban nou repons nan mizik la, nou pa janm konprann repons lan. Paske misye pale an parabòl. Wendyy, m pa konprann Wendyy, Wendyy son nèg gade, pa gen moun k ap ka konprann li. Nan Etchin May la mwen menm nan rapè yo mwen menm m pa kwè pa gen ki pase Wendyy. Nou fè konnen ke se chak ane li fon mizik se lè l razè, nou toujou di sa. Gen anpil nan nou ki di konsa se lè Wendyy razè l sot yon mizik, se pa vre? Ebyen, nou di se lè l razè l sot yon mizik epi se bat n ap bat pou l soti mizik, plizyè mizik nan ane a, nou menm nou gentan konnen chak li sot yon mizik, li bon pou nou, pou nou menm pou n pran ba l repons pou n kapab fè hit, pa vre? Ah, w ap byen pale. W ap byen pale la. Tout tan Wendyy pa t janm met mizik deyò a, èske n pa t wè rap la te tonbe? Pa t gen rap ankò. Pa t gen rap ankò. Nou tout wè sa, nou pa ka demanti m. Pa t gen rap ankò. Ebyen, apa Wendyy fèk anonse yon mizik la, ebyen nou wè sèlman anonse l anonse mizik la wi, anonse mizik la men tout lari a cho. Tout lari a cho. Pandansetan, anpil nèg ap pale mal de nèg la. Men nou menm, nou menm ti pèp ayisyen an, m konnen nou wi, m konprann nou. Vizibilite n ap chèche. M ap tann nou tou. Mesye, m ap tann nou, nou pa bezwen moute vin pale nèg la mal la non, mwen m ap lave dèyè nou la mwen menm. M pa t di nou sa, pa gen anyen serye Wendyy ap pote. M pa konnen si sa se entwo albòm misye pral soti an, Anyen serye, menm bagay yo. L ap pale de tèt li. Oh m ap viv an Frans, m ap viv nan panse w. Oh nou kite kabrit antre, n ap fè l ap pale de li. Sa vle di, san li menm pa gen rap kreyòl. Se sa m te di nan videyo an. Tout jou se konsa. Chak jou l ap sot yon bagay se konsa. CEO, oh m ap manje, m ap manje vyann, m ap bay ou zo. Lè l t ap lage bagay li an. Menm kaka yo. Oh m vin ba w kòk, E poul dlo kon dlo on bann te menm bagay yo lap pale de li on lòt lan gen achiv Ariel fèmen karyèl menm kaka yo lap pale de li menm e lòt piti yo anbal toujou. Men misye pale pawòl la. Kisak serye, kisak nouvo? Al tande CEO an lèl tap soti radòt album ni an epi al tande sa ankò Picasso m pa konnen menm bagay yo li just di yo diferan jan Wendyy son jiji 509. Eske nou wè koze mesye? Moun pa kriye pou moun ankò. Sa m di a m di l nèt, vin pran kòlòt mwen. Sa k gen isi? Ou pa renmen m pa renmen w tou, menm kaka yo, diferan sans. M konnen nou fanatik se vre nou ka rayi verite an men fò m bay li. Pa gen anyen k diferan. E tankou l vin la l di w se king rap kreyòl, san li pa gen rap kreyòl. Epi nan lòt mizik lan di si m pa t la rap kreyòl te tonbe. E de chantè pale. Fanatik Wendyy yo gen konsyans mezanmi, gen konsyans mezanmi. Menm Bob Caro ki gen 30 ans karyè nan rap, ki pa gon grenn mizik ki hit. Si m al chèche youn nan tèks Bob Caro yo m konpare l avèk sa y ap pi bon ke pa Wendyy an. Menm bagay yo wi. Oh, m ap viv. M gen plizyè vi, m ap viv an Frans e m ap viv nan panse w. Menm pawòl yo k repete, oh ou lò w ap tounen krizokal. Menm pawòl yo k repete chak jou over and over. Men misye pale pawòl. Pa gon lè yo pa repete, pa gon okenn update. Se kòmsi Wendyy razè, razè a rèd nan bouda l li enpwovize l lage yon bagay pou nou. Pito Wendyy te parèt li te fè yon live li te esplike nou sa l ap esplike a la. Pito l te fè sa! Paske m wè e menm pawòl yo testikil de boul grenn. Men Wendyy chinwa yo tap tann nan tande la chinwa yo satisfè Wendyy di l pa tap tounen non papa e chinwa yo k fòse l chinwa yo gen fòs Wendyy big up yo papa hey men e Wendyy sa m pa fanatik Wendyy men Wendyy gè a m renmen men nan djòl nou non Wendyy met bagay nan mounda nou mesye met grenn nan mounda nou rap tounen boule m aprè Wendyy epi fantom pa gen rapè ankò. Kòrèk. Pa gen dout nan sa, ou pa bezwen poze kesyon. Wendyy a Fantom pwouve yo se 2 rapè. Menm si moun pral pale yo pral voye moute yo pral di sa Fantom fè, ou konnen Wendyy lage moman e moman Wendyy nou reziye nou. Men, Wendyy pwouve nou mesye lèl vin la rap la chofe vre tande. E ki l ye menm? Rayi chen an di dan l blan tande. Rayi chen an di dan l blan. Gon kote Wendyy di w konsa, Etchenmala twò piti pou li li pa sou Etchenmala ankò. Li tap bay vag e chinwa yo k fòse l. John ranje kamera sou mwen John ranje l John. Wendyy gon kote Wendyy di w konsa, li fin pral pran retrèt li ou menm wap goumen pou lan nivo l. Ahh ou pa ta believe that. Tonnè boule m rayi chen an di dan l blan. Wendyy k gen plis fanatik. Wendyy k fè view pi rapid. Anfen, antoulèka. Humm antouka. Men Wendyy chinwa yo tap tann nan tande. Men ni papa. Ou ka wè Wendyy te bay Baky atis atis prefere nou pa konnen li te bay Trouble Boy atis prefere nou pa konnen men Wendyy blaze nèg yo man Wendyy ta fon ti rezèv man e m sispèk misye poko fin pale man. Sa se konplike. Sa son gè Wendyy mande la e bagay pou pran manchèt pou pa oh ah Wendyy raz man on nèg kanpe lap di on nèg li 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 pral pran retrèt epi ou menm e vini wap vini man. Pa m pa wè tapaj m pa wè li pa li pa pale a tapaj la banm kontinye. Nenpòt sak jape ap jwenn mizo pal. Ah lal pa la tout moun. Humm wè la lal pa la tout moun. Li pa la tout moun nèt. Li di nenpòt nenpòt sak jape lap jwenn mizo pal. Sa vle di pa la. Nenpòt moun wi sa vle di ou te mèt te tapajè lè w pale la Wendy ap frape men nan djòl ou. Si Wendy a bay manti ladann. Non. Pa atake misye. Kite misye fè sa lap fè a.